Papi, konbyen maryaj ou a manmi te koute w? M pa konnen non. Oh, papi, ou menm avè l ki te fè l ou pa konnen? Non, m pa sonje. I don't sonje. E si m kontwole pou m konnen ke manman w fè m achte kay pou li Ayiti, li fè m mete sou non l, li fè m achte plaj pou li Ayiti, li fè m mete sou non l. Menm jaden li fè m achte Ayiti sou non l. E sa ki pi rèd la, m gen 20 tan ak manman w. Bon, gade non, chak lanne pou anivèsè a y, li fè m ba yon machin nèf. Ou wè m ka kontwole konbyen kòb sa koute. Bon, dèfwa menm, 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 pou n fè yon ti kole, kòmsi lannwit, lè w ap dòmi, nan demen maten yo fè m peye yon kòb pou sa. Sa vle di ke fò m ta adisyone tout bil sa yo nèt pou m wè èske l ap ban m Bill Clinton oubyen Bill Gates. M pa konprann ou, Bicha. Kisa w di la?